Waw, jodi a m pote yon bòn nouvèl pou ou zanmi m, m debake lakay ou avèk enfòmasyon. Pa gen manti nan sa, prèske tout moun nèt ki nan peyi Dayiti, jèn, adilt, vyeya, yo anvi vwayaje nan moman. Anvi vwayaje a se youn nan ki peyi m ka ale. Men nou konnen ke anpil nan Ayisyen yo ap chache peyi ki pa twò konplike sitiyasyon an pou yo menm, pou yo kapab vwayaje. Ebyen jodi an se youn nan peyi konsa yo m vin pote pou ou menm, kote sitiyasyon an pa twò konplike, ou kapab vwayaje tèt frèt. Kite yon abone pou nou, l ap ankouraje chanèl sa, pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt zanmi. Avan nou ba w peyi sila, genyen Repiblik Dominikèn k ap fete nan moman ke n ap pale la. Yon Dominiken kapab rantre nan peyi Brezil san viza, men li gen yon dire li kapab fè ki evalye a 60 jou, swa pou biznis, swa pou ke yo kapab detann yo enpe, paske isi an se yon bèl peyi, se yon peyi ke anpil moun t ap renmen vini, sitou djètlemenn yo, nou konnen gen moun isi a zanmi m, bèl lòlòz, nou p ap pale de ti mango mi, ti bagay kawòt, bagay kawòt kwit, isi an gen yo zanmi m, sa fè anpil moun nan mond lan, sitou nèg ki selibatè, renmen Brezil pou sa, paske lè yo vini, je yo jwenn, bouch yo jwenn, Dezi nèg yo ok. Ann kite pati sa ann chavire nan manman koze a. Zanmi m gen Ukraine se peyi ke nou vin pale w de li jodi a. Ukraine se youn nan peyi nan Europe la ki bay ankò opòtinite avèk yon Ayisyen pou kapab vwayaje. Kite m raple w ke peyi Ukraine se dezyèm peyi ki pi gwo nan Europe la aprè la Russie. Pa gen manti nan sa. Èske m kapab etidye Ikrèn? Èske m kapab jwenn travay Ikrèn? Èske vi an fasil Ikrèn? Depi mond lan te egziste, pa t janm gen anyen t fasil nan mond lan. Se ou t te rann li fasil. Depi le monde est monde, zanmi m, pa t janm gen anyen k te fasil, se ou t rann li fasil. Piske vwayaje nan peyi Ikrèn pral enterese w, men kèk enfòmasyon w dwe konnen. Peyi Ikrèn nan moman ke n ap pale la, li mande yon viza elektwonik. Se bon nouvèl. La a, sitiyasyon deja enpe pa konplike pou ou menm. Ak yon viza elektwonik, ou gen opòtinite pou ke w kapab ale nan peyi sila byen fasil. Men, piske nou konnen Ayiti pa gen vòl, wi, pa gen lechwa, se Repiblik Dominikèn oubyen ou kapab pase nan peyi Kiba pou ke ou menm ou kapab al pran vòl. Se 2 opsyon ke ou menm ou genyen. Si ke ou nan yon lòt peyi Brezil, Chili tou, ya, ou kapab tou pran vòl ou dirèk pou Ikrèn, li p ap twò deranje. Men, èske Ayisyen yo p ap bezwen pase Espany pou ke y ale nan peyi Ikrèn? Paske nou konnen Espany mande viza tranzit. Tèt frèt, genyen lòt posibilite, ou ka pa bezwen pase Espany pou ale Ikrèn. Pou Ikrèn, se vrèman diferan. Pa bliye m di, yon viza elektwonik. Bon, kounye a la, mwen menm mwen se yon jèn, mwen ta renmen etidye, èske m ka etidye nan peyi Ikrèn? Zanmi m, Ikrèn gen anpil gwo inivèsite. Anpil gwo inivèsite. Yon plan, sa pral depan kisa w ap etidye a, Pou ane a, ou ka peye 1200 a 1500 dola ameriken e menm plis menm. Sa depan kisa w ap etidye. 1200, 1500, 2000, sa pral depan kisa w ap etidye. Yon ane. Bon, anpil moun pral di non, oh, men li pa chè, 1200, 1500. Atansyon, nan peyi Ikrèn, gen yon ti bagay m vle w konnen. Men avan m reponn ou kesyon sa a, konbyen kòb yon moun ka fè nan peyi Ikrèn? Se enpòtan. Si w ap peye yon inivèsite 1200 a 1500, se enpòtan pou konn si m ap travay nan peyi Ikrèn, konbyen kòb ke m ka fè? M konnen anpil nan nou t ap tann kesyon sa a, men repons lan byen rapid. Avan fòk ou konnen ki kòb ke peyi Ikrèn itilize. Peyi Ikrèn itilize yon kòb ki se Hrivni. Pou m ba w yon ide, yon dola nan anviwon 26 hrivni nan moman ke n ap pale la. Si m ta genyen 100 dola nan men m, 100 dola li nan 2641 hrivni. Pou m ba w ide. Men konbyen kòb yon moun ka fè kòm salè minimòm pi piti nan peyi an? Nan moman ke n ap pale la, dènye chif ke nou jwenn ki update se pou 2020 an, paske nou pa wè okenn nòt ki di ke yo chanje salè minimòm nan, genyen yon salè ki evalye a 4723 rivni e plis, li kapab plis sa, nou konnen kijan moun travay nan kèk peyi, gen yon salè minimòm, men sa pa enpeche ke moun nan travay plis pou salè minimòm nan. Ok, men 4723 rivni, konbyen l egal an dola? Pou n ba w ide, li kapab 178 dola a plis. Apati 178 dola a plis. Men, zen imigran, 178 dola a plis, sa se ranse w ap ranse a figi nou. W ap voye nou al nan yon peyi kote n ap touche 178 dola a plis, zen imigran ou sou ranse, zanmi m. Atansyon, se enpòtan pou m te vin avèk ribrik sa pou ou, se enpòtan pou m te vin ak ti koze sila. Zanmi m, 178 dola a plis sa. Pa bliye se pi piti ke ou kapab fè nan peyi an. Men moun ki jwenn lòt travay, ou kapab fè 200, 300, 400, 500 dola ameriken le mwa. Men 200, 300, 400, 500 dola ameriken toujou piti. Men gon bagay ayisyen genyen, gon ti pwoblèm ayisyen genyen lakay yo. Si ke yo pa fè 2000, 3000 dola, 4000, 5000 dola nan yon peyi, yo estime ke peyi an pa byen peye. Se menm jan pou Brezil. Nou gon salè minimòm ki vrèman piti, ki evalye a 206 dola, men gen moun nan peyi a ki fè 200, gen moun ki fè 400, gen moun ki fè 500, gen moun ki fè 600, gen moun m konnen k ap fè 1000 dola chak mwa, gen moun m konnen Brezil k ap fè 2000 dola ameriken chak mwa. Ou ka konprann, si peyi an gen yon salè minimòm ki 206, men sa pa enpeche gen yon moun m konnen ki ap fè anviwon 10 000 reyal chak mwa. Anndan Brezil lan toujou. Gen moun m konnen ki fè plis ke 10 000, ki fè 13 000, ki fè 14 000. M pa pale de gwo patwon non, moun ki gen gwo antrepriz non. M ap pale de kèk sitwayen m konnen ki ap fè biznis epi ki arive fè chif sa chak mwa 10 000 a 13 000. Menm jan pou Ikrèn tou, ou ka wè gen yon salè ki evalye avèk 178 a plis. Se vre li parèt piti, men sa pral depan kisa w ap fè nan peyi an, kisa w antreprann, ou kapab fè 2000, 3000 dola. Epi youn nan bagay ou dwe konnen, parapò avèk sa w ap chèche a ou menm, salè sa a li pèmèt ke ou viv nan peyi a. Se premye bagay ou dwe konnen. Brezil, salè a piti, men moun k ap viv yo, yo pa jwenn pou yo voye lakay. Pwoblèm nou se voye lakay la, se sa k pwoblèm nou. Men kanmenm moun nan li viv nan peyi an avèk salè sa. Salè sa ede li degaje li. Li peye kay, li manje, li peye inivèsite l ladan l. Wi, m p ap ka al nan yon gwo inivèsite. Wi, li posib. Si ke w ap fè 200, 300 dola, ou p ap ka al nan yon gwo inivèsite ki kapab mande w on 100 dola le mwa. Li lojik paske fòk ou peye kay, fòk ou manje. A, peyi sa pa enterese m. Zen imigran, zanmi m, m ap di w yon bagay. Si ke ou vle yon peyi pou w kab al distrè w, pandan se tan ou rive nan peyi sila, gen yon opòtinite ou kapab toujou ap twouve. Peyi sila yo gen lòt anbasad pou lòt peyi. Si w ta rive li pa enterese w, ou pral nan yon anbasad nan menm peyi sa a, epi w di ban m yon viza pou Lafrans, si se Lafrans ki enterese w, si Lafrans ap pran w. Ban m yon viza pou Risi, kòm yo tou kole ak Risi, si Risi ap pran w. Polòny, yon bon ti peyi ankò ki tou prè a. Polòny ap pran w. Sa pe arive ke yo pa renmen Polòny. Ou fè yon travèse pou Bèljik. Men, kisa m vle eksplike w, se soti nan twou a, pandan bagay yo pa bon pou ou a, epi lè w rive, wa degaje ou. Bon, nèg sa yo pran abitid, voye moun al depanse kòb pou granmesi. Zanmi, m pa voye w al depanse kòb. M pote yon opsyon pou ou menm. Si ou an Ayiti, bagay yo pa bon pou ou, ou anvi fè yon ti sòti pou ke w al nan yon lòt peyi. Mwen jwenn yon peyi ki sèlman pèmèt ou antre avèk yon viza elektwonik, epi anpil Ayisyen kòmanse ale ladann nan moman ke n ap pale la. Petèt yo p ap di w. Vwazen an, vwazin nan wè t deplase dènyeman, li pa janm di w kote l ale a. Li Ikrèn wi zanmi m. Li Ikrèn. Gen de twa la ki deja Ikrèn k ap brase. Ou menm lè w prale pou yon kouzen w, pou yon kouzin ou, pou yon madanm met avè w, nou de nou twa ale, epi pou nou kapab fè vi an pi fasil. Paske si se sèl ou menm, ou kapab santi ke ou enpe estrese, ou pa abitye a peyi an, men kanmenm se yon opòtinite ke ou genyen. Konbyen kòb yon biyè davyon ka vann? Sa, li pa gon pri fiks, m pa ka ba w pri, men kanmenm apati de 1000 epi dola, w ap kòmanse konte yon biyè ale, retou, ale, retou. Gen kèk lòt egzijans, men se pou moun ki enterese. Men pou le moman, m prezante w peyi an, si w ta renmen konn plis toujou. Abone w avèk kanal Info Vwayaj la ki bay enfòmasyon sèlman sou vwayaj, rete la epi n ap toujou wè, pa bliye ede nou rive 1000 abone. Tchaw tchaw n ap wè.